14 17 li ye! Nou nan Kratos TV Show, show k pi cho a. Pa gen deba sou sa non. Sa k genyen menm atis, kòman w ap bouje? Nòmal, jan mande, jan blan mande fè bagay la, nou fè bagay yo atis. Alèz wi, men on lè fò ayisyen yo mande fè bagay yo on lòt jan tou wi. Nou pa ka toutan nan blan sèlman. Men jan n vle fè bagay la, e Ayiti pou fè on jan pou yo pase pou dezyèm tou, pou nèg yo, menm si yo ta elimine dezyèm tou, pou yo rantre Ayiti debloke tout wout ba nou, paske nou vle viv menn. Alèz, m dakò. Nou vle yon chanjman an Ayiti menn, paske foutbòl konn fè l nan tout peyi. Deja la di, jwè yo met grenn nan mouda yo, yo ka fè l pou nou. Alèz. Kado, m panse yo te sipoze rele w pou mondyal la, e sa k pase yo pa rele w pa jan m wè w ye la a, ou gentan gen nenpòt 2 gòl nan pye w tout bagay. Ou konnen sa pa pwofesyon n, foutbòl la, nou fè l yon lòt jan, men depi nou la, nou la pou lapè, nou la pou yon bon vizyon pou demen, pou peyi a. Kado, èske w ap bay yon mitan la oubyen 20 minit w ap bay? M pa kwè w ka jwe yon mitan. Ah, m pa ba w manti, w ap byen pale, men depi m jwenn pou m fè yon gòl, m fè l. Se sa m ap veye, depi m jwenn akra, menm si je m te fèmen. Gade, Gade, wè si w fè yon gòl la, mwen m gon prim pou ou. E fò w rele T-shirt li ye! Ok, m ap tann prim nan, m pral retire tout rad sou mwen a boksè, m ap selebre gòl sa. Ou ka pa Rambo wi. Rambo. Katò, nou pa ka kenbe w twòp. Nou gen 5 ti kesyon pou ou, byen, byen rapid la. Wi. Èske w prè? Wi. Èske w ready? Èske w la? Wi. Leve men anlè. Ah! Katò la. Katò, si 4 plis 4 bay 8, 5 fwa 3 bay konbyen? Ah, m pa konnen. Ou pa konnen. Ok. Paske m gen lontan m pa al lekòl, menn. Si m pa di w m konnen la, e abi m ap fè a tèt mwen. E vre? Dat mwen fini, menn. Ok, Kado. Lanmou oubyen 100 000 dola US? Lanmou, paske mwen menm nan, m abitye viv a moun a lanmou, menn. Kòb pa anyen, menn. E ou k chanje kòb, e pa kòb la k chanje w, menn. Ok, m dakò. L ap toujou lanmou pou mwen. Klè, klè. Katò, si pa egzanp yo ba w 1 milyon de goud, ki premye bagay w ap fè avè l kounya? 1 milyon de goud si yo ban mwen l? Mwen menm lan, m gentan konnen mwen menm nan se yon dènye demon m ye. M ap fè lekòl, m ap fè lopital. Kòm m wè peyi a pa gen sekirite, m ap fè yo vin met sekirite nan peyi an pou mwen menm. E sa m ap fè, se mwen ki te genyen l. Se ou ki te genyen l? Wi, paske m pa ta pral met tèt mwen ere sèlman pandan gen anpil frè m a sè m k ap soufri. M ap mete yon bagay pou l, menm si w fè yon timoun, menm si apre timoun sa vin gen timoun, pou l toujou jwenn yon bagay. Pou yo gen knowledge yo fè sa yo vle fè a. Pandan ou nan pati sa Katò, tou kite yon mesaj pou dirijan peyi a non. Mesaj la kite pou dirijan peyi yo, nou fè twòp tan n ap soufri. Sa fè lontan Desalin kase bagay chèn esklavaj la. Sa vle di ke leta met grenn nan mouda l pou l fè bagay la. Paske fò w met yon bagay depi leta pa fè bagay la pou yo pran leta. Pran tout leta ki pa vle fè bagay yo, met yon lòt staff ki ka fè bagay yo. Imajine w wè pa janm gen yon lajenès ki prezidan, yo pa vle bay. Jou yo ba yon jenès prezidan, w ap wè n pa gen pa n ankò, gen bagay nou p ap genyen. Men moun yo ki la lontan yo, y ap peze ti jèn yo, yo pa vle nouvote menm, yo vle e sèl yo k pou ap manje nan bòl bè a. E nou menm nou di bòl bè a fini, nou vle yon lòt Ayiti, bòs. Nou gon lòt vizyon, bòs. Nou pa vle sa k dèyè m yo vin pi mal. Nou vle yo vin a plis bagay, plis knowledge pou moutre ki gen peyi n ap fè peyi. Katò, èske w renmen de moun alafwa deja? Non, m ka fonksyone a yon moun, men yon grenn moun mwen renmen. Lè w di fonksyone a yon moun ankò. Si m gon yon fi, m fonksyone a fi a, men se yon grenn fi m ap konnen m renmen. Kè m pa la pou pil moun. Paske lanmou m sansib ladan bro. Depi w wè m ba ou lanmou, m ba ou l. Sa depi w fè fake la avè m, mwen tou depoze w atè tou dousman. Ok. Katò, èske ou jwi lanmou long distans deja? Oh a monchè, sa e vi katò, vi trap la, pede fè avyon ap desann, e pa pèl k ap pran pousyè non, a pèl de nèj p ap retire sou bòbòt la. Pèl de nèj, konnen gwo bout pèl yo, a nèj e li. A lè fò nou sot nan se pèl de nèj pou vin jwenn bòbòt la. Nou wè w tounen a mennaj ou a papa. Kòman bagay yo ye, bagay yo ap mache byen oubyen ou gentan kite ankò? Non, pa gen kite non, n ap fight monchè. Epi e viv n ap, depi n wè n ap mennen a bagay la, n ladan pi rèd wi. Pi rèd. E lè n wè n p ap mennen nan bagay la, n abandone. Sa pa di w anyen a moun k ap fè vye kòmantè, bagay. M pa wè okenn kòmantè paske m avèg. W avèg. M avèg, e tèt mwen konnen sa m ap fè a. M pa bezwen konnen m avèg, m pa janm wè kòmantè. M avèg, e tèt mwen m wè sèlman. Lè w di Katò gèt manman l fè zonyon, m avèg. M pa wè anyen. Men kon m pral jwe, je m kale. Je w kale. M pa avèg ankò la. Paske m vin fè travay mwen an, sa m renmen an. Alèz wi. Si w ap kite yon mesaj pou mennaj ou a, se ki mesaj w ap kite la? Mesaj m ap kite pou li menn, rete moun li ye a menn, pou l fokis de lavi l menn, epi brase pou l gen plis kòb, epi lavi ap kontinye pi bèl toujou. Ou pa di w ap kontinye fè zonyon? Non, zonyon toujou obligatwa monchè, kiyès ki pa konn Kato se zonyon? Sa vle di m obligatwa. Pandan w atis la, kiyès bagay yon moun ka fè w ki ka fè w wont an piblik? M pa wè w ka fè m wont an piblik paske mwen m abitye goumen a wont, m abitye wè lè moun fè wonte deja. E sa fè mwen menm, m s on nèg, lè fan mwen vin devan m, mwen ba yo tout lanmou. Paske lè w fè yon moun wont menn, li vye bagay. Mwen m pa renmen fè moun wont. Men moun konn fè m wont. Wi, e lavi monchè. Ki pi gwo wont yon moun fè w nan lavi w deja? Tankou yon wont yon moun fè m la, tankou la, M ka parèt on kote, m ap bay tout nèg respè, yon motherfucker di l p ap pran lanmen an. M pa wè l anyen, mwen m just avanse nan next, m just poze. A pa anyen ankò non. Men respè l pa pran an, m ba l fè anyen non, l pa peye bil kay mwen, li pa ban m manje, li pa mete m rèd. E mwen k jere tèt mwen. Gato, èske w fè jalouzi nan relasyon w? Of course, depi m damou m jalou wi men. On nèg ki di w li damou li pa jalou e sanblan l ap fè. Èske w panse jalouzi se prèv damou menn? M pa di l prèv men depi w jalou menn, e w damou menn. Paske on moun ki pa jalou p ap damou. Kòman w fè lè w al nan bouzen, ou peye 100 goud ou pa di demen bò w tounen? Kòman fè lè w gen yon bon moun ou te damou, ou mande w vle rele l? Ou ka wè sa diferan bro. Depi w wè w rele nan bouzen w pap gen bagay sa non. Men moun nan w ap di bebe w anfòm, ou te byen rive, a gad w ap wè bouzen an ou pa menm ret sou li. Ou ka di a men dimanch menn, m a fè yon kouzen m al frape. Antouka m panse m pa ka kenbe w twòp papa. Si gon mesaj w ap kite pou fanatik Krazòs TV Show k pral gade w la, se ki mesaj w ap kite? Pou yo renmen Krazòs TV Show epi tout atis. Krazòs, kilè m te rele konsa Katòs? An e pa Krazòs se Kratos TV Show. M ap di yo renmen Kratos TV Show epi tou fokis de travay ou menn. Paske menm mwen la, Kratos renmen tout atis, men depi ou pap travay pou w rive sou li, lè l pa fè anyen pou ou, e pa fòt li e ou k fè sa. Se sa mwen nan lè m ap fè mouvman m kreye bòz. E pa bòz mwen fimen an non, lòt bòz m kreye. Pou w wè m, pou w wè m. M pa ka vin la pou plen kamera pou m pa viral monchè, tankou m santi m pa atis, fò m fè yon bagay pou m fè yo wè m mwen menm. Men pandan, si w ap fè yon bagay nan show a pou viral, kisa w t ap fè la?